Bonjou, bonswa tout fanatik Elou Boy ak Elou TV yo, sa pral depan de lè nou ap gade videyo a. Jodi a nou pral pale w de Ti Joseny li menm ki gen yon gwo rimè k ap kouri sou do l, ta sanble lapolis arete Ti Joseny. Anvan nou kòmanse nou ap pran yon kout poz, n ap tounen talè pou plis detay. M ap di w ba videyo sa yon like si w renmen l, se sèl fason sa pou w ede nou tou, pa bliye abone avèk chanèl la konsa nou pap janm rate anyen. Touswit ann antre nan videyo a pou plis detay. Nou nan 21èm syèk kote tout moun gen aksè a entènèt, tout moun gen aksè avèk yon smartphone. Men pa kont, gon pakèt moun ki itilize entènèt la pou fè kòb, gen ki itilize l pou pataje konesans yo avèk lòt moun, gen ki itilize l tou pou aprann plis bagay. Men pa kont, gon pòsyon ki itilize entènèt la pou detwi yon moun, pou kraze yon moun. Tankou, jodi a ke m ap swiv sou entènèt la, yon moun ki poste yon foto Ti Joseny ke n ap gad nan ekran la, yo arete li. Donk, mwen m twouve ke moun sa, li manke yon bon sans, li manke yon bon sans paske foto sa fèt depi an 2018, m kwè desanm 2018, se yon fim ke Ti Joseny li menm li t ap choute. Tout moun konnen lè w ap choute fim nan lari, yon moun gen dwa pase, li pran yon foto, donk pou l ka mete sou paj li. Donk moun sa menm itilize foto sa nan yon move kontèks kote pou l di ke lapolis fèt arete Ti Joseny. Ti Joseny se yon fim ke li t ap monte. Se pa vre yo pa arete Ti Joseny vre. Donk si nan fim nan yo arete Ti Joseny ok. Lapolis pa arete Ti Joseny menm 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 fanatik yo. Donk moun sa se manti ke l ap bay sou do atis la, se view li bezwen avèk like oubyen fè lajan sou do atis la. Donk jodi a tou mwen wè Izolan t ap plenyen pou bagay sa. Gon pakèt moun ki ap pale atis yo mal, k ap di atis yo dis, atis yo dat, poutan se manti. Kounye a la menm menm fanatik sa yo vin oblije ap gade moun sa yo, pandan w ap gade moun sa yo, gen yon pakèt moun ki pa konnen si se kòb moun sa yo ap fè sou do yo. Donk, Ti Joseny li menm, li pa di anyen, men mwen menm mwen twouve sa mal, moun sa ki fè sa mal, mwen deside pote yon ti eklèsisman sou dosye sa. Foto sa fèt desanm 2018, Ti Joseny t ap choute yon fim, se aktè li te ye nan fim nan. Donk, Fim nan te rele Brakaj an seri. Donk depi sou mo brakaj la nou wè se bagay dwòg, zam, eksetera. Donk yo pa arete Ti Joseny vre mezanmi, se moun yo ka fè rimè pase Ti Joseny anfòm, misye lakay li. Ou menm ki fanatik Ti Joseny, ou menm ki sou entènèt la, ki ap gade tout sa k ap gade ki sou entènèt la, m ap mande w pou kòmante anba videyo sa menm pou di kisa nou panse. Èske nou panse moun sa gen dwa ap fè atis lan sa ou pa. Donk kòmante anba videyo sa, pa bliye chak moun ka bay opinyon pa yo. Evite betiz, donk si n ap joure, YouTube ap bloke kòmantè a otomatik. Babay tout moun a la pwochèn. Pa bliye abone avèk chanèl la, konsa nou p ap janm rate anyen. Babay tout moun. Men kòman pou abone avèk chanèl YouTube la. Moute sou YouTube ekri Elou TV epi w ap chache li. Y ap montre w li epi w ap klike sou li. Epi w ap klike sou s'abonner epi peze ti klòch notifikasyon pou pa rate anyen.